Zanmi m yo, sipòtè e kolaboratè m yo, kòman nou ye? M espere nou tout byen. E bò kote pa m, m pa ka di nou sa pi bon pase sa. E sa pa bon vrèman. M pa ka di l bon, paske m fè tout tan m ap panse avèk pwoblèm peyi m. Sa m gen pou m di nou jounen jodi a, Pran san nou pou nou tande l. Ou menm ki Sendomeng, mete nan tèt ou, Sendomeng pa peyi w. Ou menm ki Ekwatè, mete nan tèt ou, Ekwatè pa peyi w. Ou menm ki Pewou, Brezil, Chili, mete nan tèt nou peyi sa yo pa pou nou. Etazini, Meksik, Kanada, Lafrans, elatriye. Peyi sa yo pa peyi pa nou. Depi kat elektoral ou a, se Ayiti ki ladan l, ti drapo ble e wouj avèk palmis la ki nan mitan n nan, depi se li menm kat ou genyen, kèlkelanswa kote ou te rive a, fòk ou sonje Ayiti. Sa k fè se la m vin avèk nou, se paske m wè tout peyi depan de pèp yo, de efò k ap fèt. Men Ayiti pa depan de pèp li a. Sa fè m mal. Jounen jodi a m pa ka santi m alèz kote m ye Sendomeng lan. Non peyi ap imilye m. Pou m ta panse m alèz. Epi m di kèlkelanswa sa k ta pase ann Ayiti m pa gen pou m wè. A ki kè? Pou m ta di bagay konsa. Mezanmi frè m sè m yo, m pa wè efò n ap fè non. Pa di nou pa konprann sa k ap fèt la. Pa di m nou renmen sa k ap fèt la. E pa di m se sanwont nou sanwont twòp ki fè n ap kite bagay yo fèt konsa. An, tou fasil konsa pou yon gwoup asasen etèn souf yon prezidan nan chanm nan chanm li konsa, epi nou wè nèg yo, menm nèg yo pran pouvwa, menm nèg sa yo yo pran pouvwa, y ap y ap nome minis, y ap nome direktè jeneral, ou konprann sa m di w la, y ap fè gagòt, lè fini, sa k pi mal la, nèg yo tèlman konnen pwoblèm yo, nèg yo tèlman konnen de bwa yo pran nan moulen, kounyè a, nou menm pèp ayisyen nou pa ka pale de eleksyon. P ap gen eleksyon nan peyi a. Pase nèg sa yo wè la ki sou pouvwa a, ki fin asasine prezidan an, ki k ap jere pouvwa a. Sa w konnen k pase la kounye a? Nèg yo fin asasine Jovenel e yo wè tout moun konnen se yo k asasine Jovenel e kounye a si y al fè eleksyon, yon lòt gouvènman monte. E san dout se yon jovenelis k ap bon. Ou konprann sa m di w la? Kounye a yo pral wè, yo gentan konnen yo pral gen pwoblèm. Kounye a la, y ap bat pou gang yo pran kontwòl tout peyi a nèt. Paske depi gang yo pran tout peyi a, p ap ka gen eleksyon. E konsa yo menm y ap rete la. Y ap rete la, y ap rete la, y ap rete la. Epi tanzantan, y ap pran ti ponyen tè, yo voye sou asasina Jovenel la. Ou konprann? Y ap voye ti ponyen tè pou jis yo fin kouvri l nèt. Se la nèg yo prale avèk peyi a la. Se nan nivo sa nèg yo pran nou pou egare. Pa gen oken eleksyon k ap fèt, pa gen volonte bagay afè eleksyon. Nèg sa yo pa nan afè eleksyon. E pa gen anyen k posib y ap fè nan peyi a. Pa gen eleksyon pou n ta chwazi yon nouvo prezidan jis ki ta pou kontinye. Menm si yo pa t kontinye, an Ayiti nou pa fè kontinite. Menm si yo pa t kontinye pwojè Jovenel yo, petèt nouvo prezidan ta vin avèk plan pa l, li gen pwojè pa l, petèt li t ap chèche yon bagay pou l fè. Men kounye a nou pa nan sa pyès. Pa gen eleksyon. Pa gen eleksyon, se kesyon, se yon kesyon de jere pouvwa pou yo pa jije w. Paske depi w pèdi pouvwa, w ap pran kòd paske ou te nan asasina prezidan. Se sa k fè w wè la a, afè Ti Lapli, 400 Mawozo, Izo a, se pa yon bagay k ap fini konsa. Ban m di nou sa klè. Se pa yon bagay k ap fini konsa. Bon, menm si, gade wè, menm si nèg yo ta di bon, n ap bay peyi a yon chans pou tout bagay, pou tout aktivite reprann, pou pèp la santi yo an sekirite pou yo mache, ou konprann, al fè ti mizè yo. Yo, nèg yo p ap kapab. Pase, menm si nèg yo ta vle dekouraje, w ap wè menm nèg sa yo ki sou pouvwa ap voye lajan ba yo, di mesye kenbe la, kenbe la. Pase nèg yo, paske si nèg yo kenbe la, p ap gen eleksyon. E tout tan pa gen eleksyon, si eleksyon an gen fè 10 an pa fèt, nèg sa yo se yo k ap toujou la pou jis yo fin kouvri lanmò Jovenel la. Men etanke pèp, etanke moun, fò n fè nou, fò n fè, fò n fè yo santi ke peyi a gen de twa ti grenn moun toujou. Bougon nèg sa yo, rejè nèg sa yo, degi moun sa yo, k ap fè nou mechanste sa, nou konnen yo mesye. Mesye dam, poukisa nou aksepte l? Poukisa nou vle peyi a, nou aksepte pou peyi a kontinye nan sa l ye a la? Poutan gon efò nou te ka fè. Ann met tèt nou ansanm pou n bay nèg yo egzanp. Ann met tèt nou ansanm pou n bay nèg yo egzanp. Se pa posib, se pa serye sa. Pou yon pèp k ap pran imilyasyon konsa, pa konn sa ki bèl, pa konn sa k bon pou peyi l. N ap fè tout tan nou n ap viv nan imilyasyon. Epi, olye pou n ta bat pou nou retire tèt nou nan imilyasyon an, n ap bat pou nou antre pitit nou, madanm nou. Epi nan konsa konsa, peyi ap degrengole, epi pa gen moun ankò, nèg yo fè sa yo vle avè l. Frè m ak sè m yo, ann fè yon efò pou n sove Ayiti. Ann fè yon efò pou n sove Ayiti. Paske sovè Ayiti a se nou menm. Se nou menm. Pa gen moun k ap fè l pou nou. Lòt nasyon p ap vin fè l pou nou. Y ap pase nou nan betiz. Pase yo wè tèt nou, e kràn tèt nou se pa pay pouri ki ladan l. Se pa mwèl ki ladan l. Se kaka, e kaka bèt ki ladan l. Fò n fè yon efò. Yon peyi pa yon jwèt, e sitou pou peyi Dayiti. Kounye a peyi Dayiti ki ta pou ap. Peyi Dayiti, wi, peyi Dayiti te dwe yon, kòmsi, yon medyatè pou tout lòt peyi ki gen nan mond la. Paske listwa se nou k fè l. Egzanp la se nou ki ta pou trase l. Yon peyi ki poko lib, ki pran sant libète e ki ta renmen viv lib. M ba w garanti, si n te ranmase karaktè nou, se Ayiti pou yo ta vin chita. Pou Ayiti ta ba yo ide, pa ki chemen pou yo pase, pou yo rive jwenn endepandans yo. Men nou pa wont. Nou pa wont. Nou aksepte tout sa k ap fèt yo. Nou pa bezwen Ayiti vre. Nou gon efò nou ka fè pou n sove Ayiti, ann fè l. Ann fè l. Pa di w pa ka fè anyen. Pa bay peyi a vag pou yon gwoup vagabon. E manman w, pitit ou, frè w, sè w, kouzen, kouzin ou yo. Ou gen mwayen, ou gen kapasite pou pran tout vin jwenn ou kote w ye a, kote w santi w alèz la. Anplis ke w ap byen manje, w ap byen dòmi, ou pa panse a moun ou gen Ayiti yo. Antoulèka, frè m, sè m yo, m panse ke nou tande e nou konprann. E m pa konnen, fòk nou mobilize pou n wè si nou ka bay Ayiti yon lòt imaj. Si peyi a ka viv nan trankilite, si timoun yo ka leve pran lari al lekòl san kè sote, ann lite pou sa. Antouka, bon zanmi m yo, zanmi enkondisyonèl mwen yo, sipotè e kolaboratè m yo, tout moun ki gentan abòne yo, m panse ke n ap resevwa yon notifikasyon sou videyo sa. E ou menm ki gen moun pa w, moun pwòch ou, ki potko abòne a chanèl la, pataje videyo a avè l, epi ankouraje l pou l abòne. M di w mèsi paske w ap kòmante. M di w mèsi paske w pral pran swen w pou tande videyo a. Antoulèka, zanmi m yo, se sa sèlman m t ap di nou. Mèsi. À la prochaine.